Pa bezwen konn Atyè li menm. Wi, Tatie. N ap toujou ale kot Big lan? Eyoo. Wi, wi bebe. Toujou 2 zè. M ta swete w pa di m yon lòt lè. 2 zè wi. N ap dòmi oubyen? Ou konnen dòmi li ye. Ah, konbyen kòb? Li di l ap ban nou 2500 dola. Sa kòb sa? Wi, ki sa mesye sa ye ou menm? Pa gen fanm sa, fanm sa. Ki sa mesye sa ye e manman? Ah, men ok. Wi. Bon m di w, pa gen fanm sa, hein? Li yon moun nan, m te di Thomasin an. M pa kèk bagay m ap mande pou m fè, oubyen ban m chèche pou. Ki bagay kòman? Pou ban m bòzè. Pou m ka nou pou kont sa, pou m fè zonyon. Oh, oh, lè n pran lajan anvan, aprè sa n aprann nou pase kaka, fò l ap ban nou lajan avan. Hein? Sa l ap fè? 10 000 dola? Wi. Depi w prale, m prale. Ebyen ann ale non. Kounya la? Bon m ale. Ebyen ok. Dakò bebe. M ap tann ou.